ak tout ou menm k ap koute tranch emisyon Youn di Lòt sou latè, alò, Koze Peyi. Bonjou, bonswa. Nou mande ou, ou va fè kòmantè, pataje, apresye videyo a e nou di mèsi pou chak moun ki toujou apresye videyo a. Pou zanmi nou yo, lè nou di lak, bay videyo a yon lak, enben, an anglè, e sa m vle di, m te ka di, e apresye videyo a. E mèsi pou anpil moun ki di kisa k lak la, kòm yo panse e yon dlo rivyè n ap pale, non. E apresye videyo a, e sa nou vle di. Donk, mèsi anpil pou chak moun ki toujou fè kòmantè, nou kontan pou nou avèk ou sou antèn Baz Nòmal la. Enben, chèzami, e emisyon nou pral fè la, e nou mande ou, w a kontinye pataje. Genyen senatè Guy Philippe ki pale. Alò, gon gran diferans. Guy Philippe se yon militè e an menm tan tou se komisè polis Dèlma e an menm tan tou li se ansyen senatè Grandans e eli. Guy Philippe te pale konsa, ou pral tande sa l te di. An nou tande senatè Guy Philippe e ki vrèman t ap pale. Mwen bay lòd la deja, yo an kondisyon. E byento, lòt lòd la ap vini pou n pase alatak. E n ap pase alatak. Tout moun ki kwè, e m pran tout responsabilite a sou do m. Tout sa k fèt nan jou k ap vin la yo, se mwen menm Guy Philippe sèlman k kòz. M ap peye. Senatè, se gwo deklarasyon w fè la wi. Tout sa k pral fèt, kèlkeswa nan depatman ke l fèt la, se sou responsabilite m e se sou lòd mwen. Peyi se pou sove Ayiti. Peyi se pou bay yon lòt Ayiti. M pran responsabilite a mwen. Bonswa e bonswa tout moun k ap tande emisyon an. E se yon plezi, plezi a se pou mwen li ye pou m ansanm avè nou. Pou n fè yon ti pale. Mèsi anpil kòmandan, malgre jan tan li ye, ou gen anpil demand, men ou fè yon ti sakrifis pou kapab pale avèk frè w, avèk sè w yo, non sèlman k ape swiv ou isit nan Turks and Caicos, men atravè lemond. M panse ke tan an li menm li presye, men n ape jere l. Mèsi anpil pou disponibilite w. Kòmandan Guy Philippe, kòmandan Guy Philippe, ann ale, ann al gade sa k ap pase. Dayè, W ap swiv sitiyasyon peyi a menm jan avèk mwen, w ap viv li ou menm. E nou wè tou kòman, ebyen, kesyon politik la li menm la, l ap pran yon lòt dimansyon. Genyen chire pit antre 2 pouvwa yo. Kòmandan, antanke moun eksperimante, antanke moun ki renmen pèp ayisyen an, ki renmen peyi Dayiti, kisa ou panse ki dwe fèt? E kisa ki ta dwe fèt pli vit pou anpeche peyi sa a tonbe nan yon kawo? Alò, n ap fè yon ti retounen ak, m te ka di, ansyen senatè Guy Philippe oswa ansyen komisè polis Dèlma Guy Philippe oswa ansyen militè, ou te ka di, e ansyen lyetnan fòs lame Dayiti, o chèf revolisyon. Guy Philippe, li di lan jou k ap vini yo, kèlkeswa sa t fèt la nenpòt depatman, li di li asime l kòm sou reskonsabilite l. E li di ankò, e si e dife pou l mete lan peyi a e pou l sove e pèp ayisyen, pou l sove peyi a, li pa gen pwoblèm, li prè. Èske senatè Guy Philippe, lè l pale konsa, èske sa ap jwe an favè Guy Philippe e souti e pa tout moun ki renmen senatè Guy Philippe, e pa tout moun, m te ka di gen moun ki renmen senatè Guy Philippe e moun ki te eli l yo, byensi moun sa yo an favè l, paske yo te vote l. Men chèf revolisyon 2003, 2004 ki te pran zam kont on rejim, e moun sa yo ki t ap fè kòb e lan pouvwa rejim Lavalas la, fòk senatè oswa e mesye Guy Philippe konnen moun ki t ap fè kòb lan Lavalas yo pa pou li e yo p ap janm pou li. Donk, e gen moun, e m panse tou, senatè Guy Philippe, M rete kwè ou renmen Ayiti. Men, si w renmen peyi a, gon pwovèb ki di w tout jwèt se jwèt, men kòchèt pa ladan. Kesyon dife a, li pa gen plas li. Alò, e gon gran diferans e renmen Ayiti, lè w renmen yon peyi, pito yon moun rive sou l pa rive sou peyi w. Paske yon moun pa konn gen de peyi, de rechany. E poutèt sa, yon moun gen yon sèl batistè. E m pa rete kwè senatè Guy Philippe li se yon moun ki pa renmen Ayiti, non. M panse senatè Guy Philippe li pa yon politisyen, li pa, paske lè w se yon politològ, ou gen langaj la, ou gen metriz la, ou gen konpòteman, e sa e pa tout yon militè. M konnen Guy Philippe se yon militè, ansyen militè. Alò, an nou pa di ansyen militè, lè w militè, w militè pou jiska lamò. Menm lan lamò w se yon militè. E menm jan, e tankou Guy Philippe se yon ansyen komisè polis. Li se yon komisè polis pou jiska lavi e lamò. Li gen dwa pa aktiv lan polis la, men e pa sa k pou fè paske li, ou ka di se yon ansyen polis. Men tankou yon tip tankou Guy Philippe, lan nenpòt li, bon, de moun esperyans sa yo e de moun ki pou ta ap bay e anpil ofisye ki aktif de konsèy, fè seminè ak yo, tankou, men, ki vle di pèsonay on moun tankou Guy Philippe, lè l ap pale, fòk li ta mezire langaj li e zouti kominikasyon. Donk, lè w di lan jou k ap vini yo, kèlkeswa sa k rive, yo mèt konnen w ap asime l e sou ou. Kounye a, e si Èlmo yo kòmanse fè dezòd, mete dife, e kounye a la, e de bagay ki pa wè anyen a ou menm. Kounye a, pliske ou te asime l, ou te di. Èske nou chonje lè Moïse Jean Charles te di moun yo mèt kraze brize, yo mèt kraze peyi a, Lawousi, Lachin, Venezyela, la fè rekonstwi peyi a, ou pa wè toutan advèsè Moïse Jean Charles yo ap lonmen repete sa? Enben, gon pwovèb ayisyen di lè bab kanmarad ou pran dife, ou dwe met paw a la tranp. Donk, m pa kwè e Guy Philippe ta dwe pale konsa. E menm jan m toujou ap pale lan emisyon an, lè mwen wè komisè Muscadin gen de bagay l ap pale oswa gen de fason l ap aji, mwen te di vyolasyon di dwa se yon bagay tanporè. Epi m te di komisè Muscadin pou li pridan pa okipe moun. Mwen toujou fè yon seri de emisyon la lan radyo televizyonè sou odyans Tripotay Lakay e m toujou ap di kit e senatè Guy Philippe, kit e komisè Muscadin m konn ap bay de konsèy. Pafwa gen patizan yo ki e bon yo toujou e gen konn apresye sa, gen pa apresye sa. Bon, mwen menm sa ki enpòtan, mwen toujou di sa m wè ki kòrèk la, ki vrè, e li m ap di. E m respekte chak moun tou ki gen yon opinyon ki pa wè bagay la menm jan avè m, e m respekte sa. Ann kontinye tande komisè alò, komisè Guy Philippe, se ansyen komisè polis Dèlma. Alò, gon gran diferans ant langay e, alò, on polis oswa on militè. Alò, militè, li pa menm jan ak lapolis. E menm lè lan tan militè te gen polis, ou te wè yo lan kafeterya, e epi te gen, donk, e poutèt sa, yo te toujou, e chak te gen abiman yo, e chak te gen mach yo. Donk, epi on politisyen ak on militè, yo pa menm, yo pa gen menm konpòteman. E fòk senatè Guy Philippe konprann sa. Donk, èske e komisè polis la k ap pale, oswa e militè a k ap pale, oswa èske chèf opozisyon an k ap pale, oswa èske e politisyen an k ap pale? M kwè menm lè Guy Philippe pa on politològ, men m kwè etan moun Grandans, e moun Pestel, e mwen rete kwè Guy Philippe se yon moun tèt sou zèpòl. Èske e kleren Ajil, alò, kleren Jeremi an, li anba gwòg li ki fè l pale e nenpòt jan, pase kleren Jeremi an, Ajil. Ajil la, ou kwè, m kwè yon kote abriko ki fè l. Alò gen abriko, gen anziklè, gen bonbon. Èske Guy, alò Guy Philippe e anba gwòg li l te ye ki fè l pale konsa li pa ka kontwole l? Èske wiski li bwè? Men m panse li ka anba kleren. M pa kwè kleren Ajil la li bwè non gwòg la. Li petèt pafwa l ka bwè ti gwòg li. Byensi, senatè Guy Philippe renmen tonmtonm ni anpil ak konparèt li. Nonm manje konparèt ak zaboka. Donk, m kwè si konparèt o tonmtonm li te manje, li pa t ap reflechi konsa. Men, èske pa twòp bagay ki fè, m te ka di otorite yo, oswa politisyen, e zouti yo te itilize l 2003, 2004, epi jodi a pou l wè lan eta sa peyi a ye, ki fè l aji konsa, li fache, li move. Bon, m kwè ansyen Guy Philippe se ansyen kòmandan, li dwe konnen apre dans tanbou lou, e l konnen chak moun gen dwa pou pale, men dwa pou pale a se yon bagay sakre Bondye e bay tout moun e soti anndan yon sosyete, men ou dwe pale e ou dwe mezire chak bagay w ap di pou pawòl ou pa tounen e alò yon frèt, yon igwaz, yon epe kont ou menm ankò. M kwè e senatè Guy Philippe konprann sa pase m. Men èske yon chwa l fè pou l pale nenpòt jan, oswa kòm di, èske anba gwòg e Jeremi a, kleren yo rele Ajil la, li ye, ki fè l te pale e vag ke vag konsa? M pa konnen. Anpeche peyi sa a tonbe nan yon kawo. Premyèman, m ap di nou, fòk popilasyon an sou men l. Fòk nou pa pran nan jwèt sistèm nan. Et si votre avenir se construisait au Canada? M kwè senatè Guy Philippe, li efektivman sanble l pare pou l fè koze. E donk, sanble l pare pou l met koze atè. Donk, yo toujou di, e depi sou samdi pou konn kijan dimanch ap ye. Donk, èske dèyè mòn gen mòn, oswa Guy Philippe gen bwa dèyè bannann li? Donk, men, anfen, anfen. Sèl bagay mwen ka di, mwen toujou di, e, ou wè lè w ap, e, w ap, pou w ba, pou m ba w sekirite, fòk m ka asire sekirite pa m dabò. Ou konprann? M kwè senatè Guy Philippe ta dwe konprann sa. Donk, kominikasyon se yon bon bagay wi. Men l gen anpil, anpil, anpil pridans e m kwè senatè Guy Philippe konprann sa. Èske l pa yon moun ki metrize kominikasyon l trè byen? M kwè senatè Guy Philippe, li metrize kominikasyon l byen. Dayè, l al nan eleksyon plizyè fwa e s on ansyen komisè polis, s on ansyen chèf revolisyon 2003, 2004. Donk, ki vle di, si l pa sou, si e pa yon limyè tou ki, donk, ki limen dèyè l, m kwè fò l ta konnen ke lè l ap pale, l ap fè kominikasyon, l ta dwe mezire chak grenn pawòl k ap sot nan bouch li. Sa mwen di de senatè Guy Philippe, e sa m konn di tou de komisè Muscadin. Paske komisè Muscadin pafwa lè l ap pale tankou li bliye ke si Labib di lajistis leve yon nasyon byen wo, e l bliye e pèsòn pa depase lajistis. E m te di komisè Muscadin e nan emisyon m te fè, vyolasyon di dwa se yon bagay tanporè. Ou konprann? E mwen te di sa. Fòk senatè Guy Philippe konprann tou. Tout jwèt se jwèt, kòchèt pa ladan. Se vre, peyi a lan sitiyasyon. E souti nou gon pèp ki tou prè pou fè briganday, pou met dife, pou fè dezòd, pou boule biznis moun, kraze machin moun, kase kay, piye, fè dechoukay. E m pa kwè sa e plan senatè Guy Philippe ditou. Paske m kwè Guy Philippe etan dirijan politik li ta dwe yon lidè reskonsab. E menm jan komisè Muscadin m te di, m t ap di sa lòt jou, etan komisè gouvèlman, li ta dwe dayè, e tankou yon defansè, avoka sosyete a l ta dwe ye, kèlkeswa e moun li ta jwenn pou l la e pou arete yo, fè yo pa prezante yo devan lajistis. Ou konprann? Paske chak moun gon dwa pou moun nan gen yon avoka. Dayè, e pou sa yo mete prizon, e pou sa tou gen tribinal. E pou sa gen jij. Enben, si tout moun yo ta kenbe kòm vòlè oswa moun ki fon krim pou yo ta touye l, enben yo pa t bezwen fè prizon. Epi yo pa t bezwen gen avoka, pa t bezwen gen jij tribinal. Non. E paske mwen menm mwen di komisè Muscadin e sa ou pa ka rezoud alò ou pa ka rezoud dezòd pa dezòd men e, e gade non e solisyon t rezoud pwoblèm. E menm jan tou, etan komisè gouvèlman, wòl komisè Muscadin e pou fè moun respekte lalwa. Si wòl li pou l fè moun respekte lalwa, li menm tou, li pa ka vyole dwa moun. Paske chonje sa, kòm m te di nou, e donk, lè w vyole dwa yon moun, e la menm dwa pa w vyole. Donk, lè w ou konnen pou w pa respekte dwa yon lòt moun, la menm dwa pa w vyole. Donk, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Emisyon sa yo rele l Koze Peyi. Nan jwèt sèlman. Pa gen okenn pwoblèm ant KPT avèk Primati. Tout se menm. Menm papa. Yo tout gen menm papa ki se anbasad amerikèn, ki se oligak ayisyen yo, ki se klas politik pouri santi Ayiti a. Se elit sa a, machann peyi sa yo, avèk tout konplis entènasyonal yo ki pran pouvwa, ki enpoze 9 manm, 9 moun kòm prezidan, ki enpoze yon premye minis ki sòti de nil pa, e jodi a y ap pran pòz di pwoblèm, donk tout se menm. 7 fevriye ap rive, manda yo fini, yo pa fè anyen, yo pa fè referandòm nan jan yo te pwomèt la, yo pa retabli sekirite jan yo te pwomèt la, yo pa fè eleksyon jan yo te pwomèt la. E kounye a y ap vin jwe avèk tout moun. E donk se tankou nèg ki mèt pyès teyat la ap pase tout moun nan tenten. Lapolis se sou kontwòl anbasad amerikèn li ye, lame se sou kontwòl anbasad amerikèn li ye, klas politik la se tchoul anbasad amerikèn, Fils-Aimé se tchoul anbasad amerikèn, lè m di anbasad amerikèn, anbasad de Frans, anbasad Kanada, CPT se tchoul e se pwodui anbasad amerikèn, menm moun yo, caricom. Donk tout se yon jwèt. 7 fevriye pral rive, y ap eseye, gen moun ki bon, gen moun ki pa bon, gen moun ki renmen peyi, gen moun ki pa renmen peyi. Non, tout se yon jwèt, yon jwèt makab. E jodi a, ankò yon fwa, tout moun ka kwè ke m te gen rezon lè m te di pèp ayisyen an depi kèk tan, pi gwo ajan destabilizatè ki gen ann Ayiti, se anbasad amerikèn. E jodi a, jan yo kanpe, yo antre nan swadizan, antre giyimè, konfli ki gen ant 5 manm KPT a avèk Primati la, jan yo soti a, jan anbasad Kanada soti a, montre nou aklè ke moun sa yo pran nou pou yon koloni. E jan lapolis nasyonal reyaji, montre nou fwa anplis ke polis nasyonal la se yon milis politik ki la pou l obeyi e swiv lòd oligak yo ak anbasad amerikèn. Waw! E nan ka sa, senatè, kòman n kapab fè la, kisa k dwe fèt pou anpeche ebyen, jwèt makab sa, jwèt timoun piti sa, pou nou kapab kale je nou, kisa k dwe fèt la a? Gon sèl solisyon, revolisyon. Nou pa gen lòt solisyon, revolisyon. Eleksyon pa kab fèt nan peyi a kounye a la a. Premyèman, pa gen sekirite. Twa ka peyi a, 60 pousan moun ap viv sou kontwòl gang. Pa gen sekirite, gang ak sapat, gang ak kravat. Eleksyon pa kab fèt nan peyi a paske mizè a toujou yon mizè ekstrèm. Eleksyon poko kab fèt nan peyi a paske pa gen okenn vrèman moun la ki sou pouvwa swadizan ke moun fè konfyans ki pou ta òganize eleksyon lib, onèt e demokratik. Eleksyon pa kab fèt. Donk, ou sot, alò, senatè Guy Philippe ki vrèman k ap pale, donk, pa gen okenn mwayen pou eleksyon fèt, e vrèman, e jan peyi a ye la, eleksyon li pa posib. M kwè e ou sot tande emisyon sa, se Koze Peyi, nou mande w pataje l, fè kòmantè e like videyo yo. Donk, alò, e si w vrèman renmen emisyon sa, donk, pataje l e apresye videyo a. Mèsi. Koze Peyi. Koze Peyi se yon emisyon brase lide sou tout sijè ki konsène peyi Dayiti. Nou ka swiv Koze Peyi depi lendi rive samdi, de 9 è jiska 11 è nan maten sou Radyo Televizyonè avèk Bishop Volcy. Nou ka swiv emisyon sa tou sou tout rezo sosyal yo. Rele nou sou WhatsApp nan 407 770 94 22, 407 770 94 22. Sitwayen, si ou vle patisipe nan chanjman peyi Dayiti, mikwo sa a se pou ou. Ann patisipe! Jenès peyi Dayiti, pwovèb la di, timoun jodi, granmoun demen. Sosyete a mande nou al lekòl, aprann metye, al nan inivèsite. Aprè tout sakrifis nou fè pou n reponn egzijans sa yo, kòm rekonpans, yon gwoup sanginè, gwo palto kenbe peyi a an otaj. Yo bloke avni nou. Yo gaspiye jefò nou. Yo chifonnen sèvo nou. Yo kraze sistèm fonksyonman peyi a. Yo etabli yon sistèm peze souse kote se kòripsyon ak kriminalite k ap renye kòm sèl kòk chante. Nou oblije ap riske lavi nou tout jan nan al chache lavi miyò nan peyi etranje. Nou reziye n. Nou sibi imilyasyon ak move tretman pou n ede fanmi nou e sipòte ekonomi peyi a. Malgre sa, sa pa ase. Yo mete dèt sou do Ayiti pou jenerasyon nou an peye. Mezanmi, ki kote sa ap bout? Ou menm sitwayen konsekan ki renmen Ayiti, jenn fi. Jenn gason. An nou pa rete bra kwaze ap gade Ayiti cheri nou an k ap peri. Radyo Televizyonè envite nou. Vin pran lapawòl. Bat chalbari dèyè yo. Denonse yo! Ann leve kanpe paske avni peyi a se nan men nou li ye. Se te yon mesaj Radyo Televizyonè depi Orlando. Jenès peyi Dayiti. L'inviolabilité de la vie humaine est le droit des droits, dit Victor Hugo. La société nous demande de faire des études pour devenir quelqu'un dans la vie, d'apprendre un métier pour être utile demain à la société. Malgré tous les obstacles rencontrés, nous réalisons ces objectifs. Comme récompense, des parasites moqueurs tiennent le pays en captivité, y compris notre avenir. Ils nous étranglent. Ils gaspillent nos efforts. Ils nous conditionnent à une position de vie inhumaine. Ils détruisent les institutions du pays pour les remplacer par un système où la corruption et la criminalité règnent en maître et seigneur. Beaucoup d'entre nous ont pris le marquis à l'étranger. Pour se faire rabaisser, écraser, mépriser, humilier et mortifier. Malgré tous les mauvais traitements subis, avec détermination, nous continuons à avancer pour aider nos parents et participer activement à l'économie du pays. Et ceux qui restent au pays se sont soumis à un avenir incertain. En dépit de tout, ils nous emmènent au bord du gouffre, en laissant une dette pour la génération future. C'est quoi cette embrouille ? Citoyens haïtiens, vous qui aimez votre pays, femmes Homme conséquent. Radio-Télévisionnaire vous invite à prendre la parole. Pour dire non contre ces mauvais agissements. Dénonçons-les, chahutons-les. Unissons-nous comme un seul homme, parce que nous sommes l'avenir du pays. C'était un message de Radio Télévisionnaire depuis Orlando. Enstitisyon k ap fonksyone nan peyi a. Ou pa gen anyen k ap fonksyone nòmalman. Lè w rive nan yon eta kote tout moun ki swadizan reprezante peyi a, k ap pale pou peyi a, k ap siyen nan non peyi a, tout se lòd y ap pran nan men letranje. E dènye sòti anbasad amerikèn ak anbasad Kanada a, si te gen yon dout, li montre n ke pa gen dout ankò. Lè w rive nan sitiyasyon sa a, se sèl popilasyon an, se sèl pèp la ki li menm se mèt sa k rele souverènte peyi a, se sèl li ki fè diferans lan. E jodi a pou n fè diferans lan, fòk pèp la li menm, li fè santi l, li fè tande vwa l e li enpoze volonte l. E sèl jan l kab fè l, se atravè yon revolisyon. Piske eleksyon pa kab fèt, kondisyon pa reyini pou gen eleksyon, piske nèg yo montre de jou, chak jou pi plis ke yo pran n pou yon koloni, y ap fè sa yo vle, pa gen yon enstitisyon k ap fonksyone, nou pa gen lòt chwa. Kon revolisyon. E yon revolisyon total. Lontan lè m te vini, m te konn pale de revolisyon pasifik. Non. Fòk revolisyon an total. Ou konn gate san m wi lè w di sa, senatè. Ou konn gate san m wi. Padon? Ou konn gate san m lè w pale de pasifik la. Chak ou di l ou gate san m wi isi a la. Monchè, lè w se yon sitwayen, yon patriyòt, ou pa ta renmen peyi w tonbe nan gè sivil, ou pa ta renmen wè peyi w, pèp ou, youn ap tiye lòt, youn ap kraze lòt, ou pa ta renmen wè vyolans, ou pa ta renmen wè bagay ap boule, bagay ap kraze. Men lè w rive nan yon eta tankou jan n ye jodi a la a, se avèk anpil tristès, e se pa kontan m kontan pou m di l non, se anpil tristès jodi a ke m rive nan yon sitiyasyon pou m di pèp la, nou pa gen lòt chwa, nou pa gen wout pa bwa. Se revolisyon pou n fè avèk zam nou nan men nou. Kèlkeswa tip de zam nou kab genyen an, manchèt, kouto, rach, zam, kèlkeswa sa n genyen, si n poko kab fè l, si n pa kab fè revolisyon sa a, si n pa kab mache chèche nèg sa yo k ap defann sistèm sa a, nèg sa yo k tyoul sistèm sa a, nèg sa yo k kenbe n nan sitiyasyon n ap viv la, fè nèg yo kado peyi a. Si n pa vle fè nèg yo kado peyi a, anvan 7 fevriye, fòk nou fè diferans lan, fòk revolisyon an fèt e fòk nèg yo santi pè ke n ap viv chak jou a, mizè ke n ap viv chak jou a, grangou ke n ap viv chak jou a, fòk yo menm tou, yo jwenn panik sa a lakay yo tou, pou yo konprann ke Ayisyen deside pran Ayiti an men. Senatè, e m ap fè w konnen ke petèt ou ka pa enbi de sa, m ap fè w konnen ke isi a la, kominote ayisyèn sa a, ou genyen, ou pote sou do w, se kominote ki renmen w anpil. M sonje ke m se moun ki toujou enfòme w de tout aktyalite sou ou. E yo toujou kanpe doubout, moun sa yo toujou kanpe sou brenzeng yo la a. E jan w sot di talè a, lè w t ap pale de revolisyon pasifik, anpil nan yo te on ti jan desi, men m panse gen anpil nan yo la ki reprann konfyans pa rapò a nouvèl deklarasyon sa a. Kòmandan, revolisyon menm nan li pa ka fèt pasifik, paske pasifikman nou p ap rive, sistèm lan fò, sistèm lan, enben li genyen rasin. E men nan, ann di ou mande l kounye a la pou l fè l jan n kapab. E ki dispozisyon k genyen? Ki apèl w ap fè la? Paske nou konnen nan Nò genyen anpil moun ki sanble mobilize. Paske m pale avèk yon kolaboratè nou nan Nò, li di m ke moun Okap bouke, yo prè pou yo leve kanpe pou fè revolisyon an. E si w t ap fè yon mesaj pase pou dyaspora a, sa w t ap di yo? M ta renmen fè yon mesaj pase pou tout Ayisyen, kèlkeswa kote yo ye a, nan dyaspora e an Ayiti. Tout pèp gen peyi ke l merite. Tout pèp gen peyi ke l vle gen. Si pèp ayisyen an vle gen yon pi bon Ayiti, li konnen fò l batay pou l gen pi bon Ayiti. Si Ayiti an chen jan l an chen an, si nou mal jan n mal la, se paske pèp nou an tou ki pa pran responsabilite. Paske pèp nou an tou li kite achte yo pou 1000 goud, li kite ap pase yo nan tenten, epi yo pa janm di anyen. Pèp nou an toleran twòp avèk nèg k ap vòlè, k ap kraze, k ap brize. Nèg la pa kab fè tout vi l ap vòlè kòm depite, kòm senatè, kòm prezidan, kòm minis, kòm direktè, epi aprè li fin vòlè epi li retounen pasifikman, pezibleman, l ap viv nan figi nou. Fòk nèg yo konnen yo pa kab fè peyi a mal epi pou yo ret la pou y ap jwi. Fòk nèg yo konnen yo pa kab fin vòlè tout sa peyi a genyen, yo voye fanmi yo aletranje epi yo menm detanzantan yo vin jwi ti paradi ke n genyen an. Si Ayiti gen pou l paradi, se pou l paradi pou tout pitit li.